Mwen salye tout moun. Mwen salye tout pitit peyi a. Tout Ayisyen konsekan k ap koute nou toupatou nan mond lan, kèlkeswa kote w ye a, nou salye w. E nou konnen sa w ap andire. E nou konnen soufrans ou, nou konnen doulè w. Paske nou konnen depi lakay malad, se nou tout ki malad. So, m salye nou. M swete nou kouraj. Yon sèl bagay mete nan tèt nou ke Ayiti p ap peri. Ayiti kanmenm gen pou chanje. Lè nou tout ansanm nou va pran konsyans. Lè tout pitit peyi a va pran konsyans, pou yo chita, pou yo met tèt ansanm, pou yo deside pou peyi Dayiti. M si e sèten ke Ayiti p ap peri. Dakò? Ayiti p ap peri. M salye tout moun, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, kèlkeswa nan peyi kote w ap gade videyo sa, mwen swete ke lè w fin gade videyo a, epi w ap wè ti klòch la, epi w a kloche li, epi abòne avèk chèn nan, epi pou w ka jwenn plis videyo, epi pou w ka konnen plis bagay. Ok? Mwen swete tout moun pa dekouraje. Ou konnen konba se yon lit li ye. Nou nan konba, men yon sèl bagay nou konnen, Ayiti p ap peri. Dakò? Ayiti p ap peri. Alò, la sèl choz, la, se pa, ah, ya, un momento, un momento.